Come on, you promised. We just need to make an appearance. It won't be that bad. I'll stick right by you. M fatige, m vle al lakay, m pa nan atimans fèt la. Ah, cheri. Ok, m konprann, ann ale. Odyans lan te tèlman raz, mwen regrèt nou te ale. M manke Ayiti anpil. Mennen kè poze, n ap ret lakay demen. Wi, Li kòmanse ta, ann al pran yon douch epi n a fini pita. Sa bon wi cheri, Netflix and chill. Poukisa Monsignac ap mande w pase nwit avèk li? Cheri, sa w wè a se pa sa li ye, li se yon senp zanmi. Yon senp zanmi epi li vle w pase nwit avè l? Poukisa Monsignac ap mande w pase nwit avèk li? Cheri, sa w wè a se pa sa li ye, li se yon senp zanmi. Yon senp zanmi epi li vle w pase nwit avè l? Poukisa w fè m sa, Florence? Kouman w ka twonpe m konsa ak Monsignac? Poukisa? Mwen te kwè nan nou. Poukisa w fè sa, Monsignac? M renmen w Black Snake. Se te sèlman yon kòlèg. Black Snake. Black Snake. Ou gen sekretè w Nana ansent epi w ap jwe viktim. Poukisa w fè m sa Black Snake? Kouman w ka twonpe m konsa ak Nana? M te kwè nan nou. Se ou k pouse m nan bra l. Sòti lakay mwen. Al jwenn Nana, sekretè w la, mwen fini avè w. Ou mete m deyò pou Monsignac ka antre? Sa p ap pase konsa. Black Snake bebe, mwen konprann, men kounye a nou pa pale de sa. Jis rilaks, m ap asire mwen pran swen w byen aswè a. Black Snake, m tèlman kontan ou avèk mwen aswè a. Mwen menm tou Nana, ou toujou konnen kijan pou w detann mwen. Ou konnen m pa ka mennen w lakay mwen, m toujou mare avèk li. M te jis vle wè w epi ba w yon gwo akolad. Ou konnen m renmen w Abi. Mwen renmen w Monsignac. Bebe, ou konnen ou pa dwe bwè paske nou gen ti bebe a. Humm, m wè w pran swen m vre. E, sa vle di w vle m kenbe li? M konnen m mal, men Black Snake te fache anpil, li te jwe viktim pandan li te fè sekretè li ansent. Kisa? Sekretè li ansent? Bebe, m pral rafrechi m, m ap tann ou. Pa fè m tann Black Snake. Ou pa kite m, ann ale. Nana, m fèk aprann ou ansent. Sa pa te plan an? Kijan w te fè ansent pou li? Ou fou, ou pa gen lajan epi li gen lajan? Nana, mennaj mwen ansent pou Black Snake. Sa pa te plan an? Black Snake, m ap fè w peye chè pou sa. Black Snake, lanmou mwen, ou dwe divòse ak move fanm sa a, depi kounye a m pral byen pran swen w. Cheri, m konprann epi n a pale de sa pita, kounye a m jis vle rilaks. Bebe. M gon bagay enpòtan m vle pale avè w, men se pa kounye a. Kisa li ye bebe? Di m kounye a. Si w vle, m ta renmen mennen w nan vakans Ayiti. Nou ka pati demen maten. Bebe, ou serye vre? M tèlman kontan. M ap prepare valiz m kounye a. Li di m Black Snake ale Ayiti nan vakans ak ti bouzen sekrete li a. Li ale Ayiti? M pa konnen kisa pou m panse ankò. M te vle sèlman rete avèk ou bebe. M renmen w Black Snake. M renmen w anpil. Mèsi anpil mon roi. M te bezwen vakans sa a. M te vle kouri lwen tout dram nan, m te vle sèlman rete avè w bebe. M renmen w Black Snake! M renmen w anpil! Fè ou si dousè. M wè w pi bèl chak fwa m rankontre w Florence. M manke w anpil. Oh my God, this is so fun. Help! My husband is sick! Call the emergency! Prezan jodi a, ensèten demen. Sipò ou ban mwen plis tan ak fanmi mwen. Chak chapo rakonte yon istwa lespwa ak rezilyans. Kanpe avè m epi ede m achte plis tan. Mwen envite ou achte chapo m epi pataje mesaj la ak lòt moun. Prekomande chapo primè m ou jodi a, ede m kontinye batay sa a. Lè a rive kounye a. Mèsi pou sipò ou. Tanpri pataje, abòne, swiv, like, epi fè kòmantè pou ede vwa nou tande. Bonjou zanmi m yo! Kòm nou konnen, zanmi nou Black Snake ap mennen yon gwo batay difisil. Dimanch 26 la, a 1 è nan apremidi, nan Vanessa Show, n ap fè yon gwo vant pou rasanble lajan pou li. Achte yon chapo sa a pou sipòte yon gwo kòz. Li fò, li fò, epi li reprezante batay la. Vini ansanm avèk mwen, sipòte zanmi nou.